Videyo kote ke jisteman chèf gang baz, anfèt chèf gang gwoup gang 400 Mawozo, Lanmò 100 Jou, ok, k ap distribiye anvlòp de 25 mil goud a dè zanfan, de timoun, ok, pou kesyon lekòl. Gen de bagay pou n konprann nan sa k ap pase a la. Gen de bagay pou n konprann nan sa k ap pase a la. Yè maten, m te prezante a peyi a kit valiz ke gouvènman an bay. Valiz la pa vo, m p ap ba nou manti, grenn valiz la, ann di l ta koute 1 dola ameriken, donk an Chin, ke l pa koute, ok? Paske se yon valiz de movèz kalite, ki p ap menm ka fè petèt yon mwa, ok? Ann di l ta koute 1 dola ameriken. Ki gen ladann, tande, madanm, mesye, 10 ti kaye. Yè maten, 10 ti kaye a, konbyen kòb nou ta met sou li? Non, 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 an met on pri konsa. Ok. 10 ti kaye, yè maten la tout. 10 ti kaye. Yo pa de bòn kalite. Non, ki pa de bòn kalite. 10 ti kaye, ann mete 10 ti kaye a, donk, ankò pou 1 dola 50. Sa ba w 2 dola 50, pa vre? Avèk de plim, on kreyon, fè konbyen? De plim, on kreyon avèk on règ. 1 dola 50 ankò. 1 dola 50, sa fè 3 dola plis, sa fè 4 dola 50. Mesye, 4 dola 50 pa 134, ann ale. Tande byen, madanm, mesye, la nou nan sa k ap pase a la sou rezo sosyo, videyo ke, anfèt, ke nou wè ki viral. 603. Konbyen? 603. 603 dola ayisyen. Non, goud. 603 goud. Yeah, 3 goud. Nou melon. A wè, 603 goud. 603 goud. A, ou di dola ou menm, ou genlè fou. Nou majore l wi, mon frè. Wi. Paske moun nan k al achte l la Chin nan, li achte an kantite. Wi. Epi e gwosis li ye. E gwosis li ye. Wi. Konprann byen, madanm, mesye. Donk, kit gouvènman bay la, 603 goud. 603 goud, 600. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Li pa 1000 goud, non? Valiz sa a ou ap pale a, valiz w ap pale a, se an Chin li sòti? An Chin yo achte, wi, men yo. Selon pwobabilite ke ou menm ou fè, ou estime ke li kapab koute 603 goud. Ok. Ann eseye. Ann mete l 1000 goud. Bon, ann mete l 1000 goud. An bon jan kreyòl la, li 120, an bon, 120 dola 60 ayisyen. 120 dola 60. Sa vle di 120 dola 3 pyas. Mezanmi, mezanmi. Bon, ann mete l, bon, ann mete l 2000 goud, pa gen pwoblèm. Nou mete l 2000 goud flat. Non, 1000 goud pou mete li. Non, mete l 2000, mete l 2000. Kalkil ou fè a pa rive 1000 goud. Pa gen frè avyon, dwàn, bagay konsa, donk mete l 2000 goud. Non, gen franchiz. Leta, e sa m ta pral di, èske. Alò, moun k ap vann Leta a, li gen dwa pa gen franchiz. Konprann byen, madanm, mesye, paske la ou nan emisyon, ou nan emisyon Maten Deba. Se kontra, wi, se kontra, moun ki jwenn kontra. E yè maten, n te prezante nou kit ti sak ke gouvènman bay a peyi a, a timoun yo. E se sa ke l pral distribiye avèk polisye, tout moun ki bezwen, ki gen ladann 10 ti kaye, ok, 2 grenn plim, 2 grenn kreyon avèk yon règ. E pa Lachin, e pa Lachin. Y ap fout ou nan prizon pou bagay sa, wi, ankò. Se pa Lachin. Ou raple w bagay mas la? W ap fout pran prizon nan bagay sa. Non, tande, prizon pou kisa la? Èske se manti m ap bay? Gen gwo enterè nan bagay sa yo. Non, men enterè kisa? Enterè peyi, donk sa bagay pa yo. Ok, men kisa? Men m p ap ba n manti. Èske se manti m ap bay mwen menm? Depi yon nèg vin la, depi yon nèg vin la, ou vin pot manda vini, w ap pran anpil kou wi. Non, èske, ah, manda, tonnè boule m ansanm. Wè, komisè gouvènman te antre nan lakou a la. Talè, mon frè, talè, mon frè. Se pa li pa janm rive ankò non, papa. Talè, talè, mon frè, talè. Nèg ap pran anpil kou, Louko. Talè, mon frè, talè, mon frè. Se dènye tan m move, Louko. Talè, mon frè, talè, mon frè. Louko! Ah, talè, mon frè. Wè, m gen, wè, depi konbyen tan m kite remèt tout bagay lapolis, bagay sa yo. Jounen jodi a la, papa, m pral dèyè zam mwen. M konnen, m konnen. Talè, talè, talè. Talè, mon frè, talè, mon frè, talè, mon frè. Èske se manti m ap bay? Ti sak ke m te prezante yè a avèk 10 ti kaye. Li pa sot an Chin, monchè. Ah, yè maten la sot. Non, dòdinè, ou konnen kontra sa yo. Yo ka fè l an Chin. Si se an Chin, li vini pa bato. Pa avyon. Avyon, bato, avyon, oubyen avyon kago. E pa m wè APN anonse yo relouvri. Yo relouvri. Yo relouvri. Ok. Nou sa di, madanm, mesye. Tande, tande byen, wi. Ok. Bon, menm si, anfèt, sa n ap pale a la, 10 ti kaye, 2 kreyon, 2 plim avèk yon règ la, avèk ti sak la, l ta koute 5000 goud. Menm si l ta koute sa. Kounye a, lè w gen yon chèf gang ki kanpe, ki mete timoun an lin. 50 timoun. 50 timoun pou 250 mil dola, ki ba yo chak timoun 25 mil goud. E de yo a chaje timoun ankò, wi. Sa e yon seleksyon l fè. E deyò a chaje timoun ankò. Chaje timoun. Gen anpil bagay pou nou konprann nan sa. Premye bagay pou nou konprann se ke mwen menm m panse ke e m ap gade videyo a, Lanmò 100 jou ou pa t gen dwa filme timoun yo. Paske m wè gen de timoun. Bon ONG yo filme yo. Oh oh, e sa ki bay enbesil li pa pran? Bon ONG yo filme yo. Non, mwen wè gen timoun, mwen wè gen timoun k ap bare figi yo. Yo konnen ke zafè a la, se nesesite ki fè y ap pran l. Y ap bare figi yo, y ap bare figi yo paske yo pa vle ke figi yo parèt. Sa e premye bagay la. Ok. Dezyèm bagay pou nou konprann nan sa, gen 50 timoun ki resevwa anvlòp la, gen yon pakèt timoun ki deyò k ap pran lajan nan men kiyès? Nan men chèf gang. Demen maten ou ta di timoun sa yo yo pa pral nan gang. Non, timoun sa yo, yo otomatik, sa yo rele otomatik. Ande. Demen maten si yo chwazi pran wout gang nan. Kès k ap anpeche yo? Pa gen okenn jan pou retire nan tèt yo pou di yo ke gang pa bon non. Pa gen okenn jan pou retire nan tèt yo pou di yo ke wout gang nan se pa bon wout la. Ou pa ka retire l paske depi l ti, depi l piti, l ap viv de gang, ok, l ap pran lajan gang, l ap viv apati de lajan gang nan. Wè premyè. Wè donk Leta, madam, mesye. Se danje sa yo ke nou menm nan Maten Deba n ap eseye kale je w pou n montre w ke peyi sa a, Ayiti, wè nou gen pwoblèm la, nou pral gen pi gwo pwoblèm nan dizan. Li p ap menm tan, ou pale dizan, nou p ap pran tout tan sa. Mesye Louko. Nou pral gen pi gwo pwoblèm nan dizan, madanm, mesye. Ou konn ki premyè pèsepsyon timoun sa k pa gen kapasite pou l reflechi a, ou konn ki premyè pèsepsyon l ap gen de gang? Depi w nan gang, ou gen lajan, ou gen kòb, ou gen kòb, ou gen kòb. E pa bliye ou nan peyi, e gade Gladimir, timoun ki nan peyi evolye, yo gen kontak avèk televizyon, y ap gade pwogram pou timoun. Ok? Timoun ki pratikman an Ayiti, petèt ki nan fanmi eze, petèt m pa konnen, ki nan paran ki kapab. Plizoumwen. Plizoumwen, yo gon ti tablèt. Ok? Yon ti tablèt. Yo gon ti tablèt, y ap gade ti komik, y ap gade de bagay ki enstriktif, ki enstriktif, ki gen rapò avèk laj yo. Ou pran timoun sa yo, 1, ki pa janm gade televizyon, ki pa konn sa k timoun, ki pa konn okenn pwogram timoun, grenn bagay l ap gade se afè gang. Li ka petèt jwenn yon telefòn entelijan. Epi, l ap gade imaj gang. Li vin renmen chèf de gang nan. Y al, sa se le sendwòm, kèt li gon sendwòm wi la. Sa dwe mwen. Le syndrome de Stockholm. Sètadi ou viv avèk moun nan, menm si l ap fè w mal, epi w renmen l. Menm si w ap viv avèk moun nan wi, menm si l ap fè w mal epi w renmen l. Sètadi ke li ap, l ap, l ap, l ap aprann renmen, ok, on mal. Epi leta ap chèche, ok, lapolis ap chèche 400 mawozo, lapolis ap chèche lanmò 100 jou. E li montre nou la ke la ke l egziste. Dènyèman li te nan festival, li fè festival, 3, 4 mil moun. Dè milye, dè milye de moun, dè milye de moun. 3, 4 mil moun devan li, ok. Epi lapolis ap chèche lanmò 100 jou. Epi Etazini mete 1 milyon dola sou tèt lanmò 100 jou. Met 2 milyon, li mete 2 milyon sou tèt Vitelhomme. Vitelhomme. E yè Vitelhomme ap bay, ap fè videyo kote li menm di w li kanpe min, li kanpe rèd. Tou pre anbasad amerikèn. Nou gon sosyete la. E tou pre anbasad amerikèn. E menm 16 ameriken ki pa dakò. Te gen operasyon. E yo tiye yon ventèn ti vakabon. Yo tiye de twa, yon ventèn moun, m pa konn si yo gen zam, si yo pa gen zam. E anbasad amerikèn, tou pre l la, e lèzameriken mete veto pou nou pa achte zam, yo mete veto pou nou pa gen materyèl, pou nou pa gen lame. Yo te fè konbinezon avèk Aristide, jodi a la, e se lame, sa k gen la, se lame ki ka rezoud li. Vous écoutez Matin Débat. Antouka. Gon dwa de lòm nan bouda nou, nou gon dwa de lòm nan mouda nou, vire tounen, k ap moute Washington, ni nèg mesye dam sa yo ap moute Washington al fè konplo kont peyi a, al fè zen.